Ok. Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap tande m, gade videyo sa. Epi tou, ou kapab chwazi youn nan de sa yo, bonswa oubyen bonjou. Rezon ki fè ke jodi a mwen chwazi vin pale avè nou, fan mwen yo, fanatik mwen yo, zanmi m yo, fanmi m yo tou. Rezon ki fè ke m vin pale avè n jodi a, se paske nou gon on bagay k ap travèse pa bò lakay nou. Gen kèlke moun ki konprann li e gen moun ki pa konprann li. E gen moun ki konprann li tou, ki ap bafwe sa, ki pa vle pale de sa. Reyalite, jodi a, sa k pi enpòtan pou mwen, se konsènan de polisye, frè m yo, kouzen m yo, zanmi m yo, k ap tonbe de jou an jou, genyen ki pran bal ki pa mouri, genyen se pa maladi, genyen se kanmenm kèlkeswa polisye, li viktim yon fason. Swa pa pawòl, oubyen pa aksyon, oubyen pa yon lòt bagay. Yo viktim kanmenm. Ok. Jodi a, n ap pale de rezon ki koz polisye yo ap mouri de jou an jou anndan peyi a. Rezon an, gen moun ki di se paske polisye yo mal aji. Gen ki di se paske yo pa gen ase ekipman. Gen ki di se paske yo pa gen salè pou yo ta fè sa pou yo fè. Gen ki di se pwoblèm lojman, kote yo lonje yo pa bon, yo pa ta sipoze abite lan zòn sa. Gen moun ki di se pwoblèm fòmasyon. Gen moun ki di se aksyon polisye yo ki koz y ap pase konsa. Ok. Jodi a, mwen vin pou m di nou yon senp bagay. Pa gen moun ki pafè. Tout moun fè. Pa gen moun ki pafè. Men, si tout moun fè, pa gen moun ki pafè, se ke gon rezon lakèl pou lakoz, kèlkeswa fason, ou gon rezon ki pou fè w fè yon bagay, ou gon rezon ki pou fè w pa fè l tou. Pa egzanp, tankou n ap pran polisye yo. Premyeman, yon polisye gen dwa kwaze w nan lari a, kèlkonk. Swa sou yon machin, oubyen sou yon motosiklèt, oubyen sou yon apye, oubyen ke ou fè yon zak, oubyen kèlkonk. Lè ke polisye a rive nan faz sa a, li vin pa rann tèt li kont, li vin nan yon sitiyasyon ke, ok, li vin nan sitiyasyon ou fè yon bagay. Kèlkeswa sa w fè a, li gon konsekans. Li gon konsekans e li gon koz a peye. Kounye a ou vin arive, polisye a vin rive nan yon faz, ok, ou fè yon bagay. Pandan ke ou fè yon aksyon, swa ki lèd nan zye polisye a, oubyen polisye a pa ka asepte l, oubyen ke li ka asepte l, men pa rapò de enstitisyon an, prensip yo ba l, oubyen pa rapò de anviwònman kote li ye a, l oblije fè yon reyaksyon kanmenm. Ok. Lè ke polisye a fè yon bagay ki byen, m panse tout moun, felisitasyon kòmandan, bagay, bon bagay, bon sèvis, tout moun felisite. Sa se pou lè l fè yon bagay ki byen. Lè l fè yon bagay ki mal tou, tout moun kritike l. Moun ki kritike l, se moun ki konprann sa k rele lavi. Moun ki kore l tou lè l fè yon bagay ki pa bon, se moun ki pa konprann sa k rele lavi. Paske lavi gen de faz. Swa w pozitif ou negatif. Yn fwa ke w fè yon bagay ki pozitif, tout moun ap avè w. E moun ki pa vle wè w, ki pa renmen w, p ap avè w. Paske w p ap kab jwenn 100 pou 100 moun avè w. E lè w fè yon bagay ki negatif, w ap jwenn yon pòsyon moun avè w, yon pòsyon moun pa avè w. Men w ap jwenn plis moun ki pa avè w. Ok. Nou gen dans le cas lè ke, pa egzanp, m gen de aspè. Ok, m ap pran sa yo tousuit. Nan kanaval ki sot pase nan premye dimanch nan mwa fevriye, nan mwa, non, wi, premye dimanch nan mwa janvye nou ye la, nan mwa janvye nou ye la, e pa dimanch ki sot pase la, premye dimanch kanavalès la, pre-kanavalès, premye dimanch pre-kanavalès, nan DJ ki te fèt nan pakou yo. Gen yon polisye, daprè sa n ap swiv sou rezo sosyo, kòmantè, a la radyo, tout sa, daprè sa moun yo ap di tou, enfòmasyon nou chèche, nou konnen, nou di ke gen yon mesye ki te mouri nan kanaval la. Mesye sa yo di te gen yon derapay antre li menm avèk yon lòt sitwayen. Men lòt sitwayen an se yon polisye men ki an sivil. Misye vin rive, li pa fè de fòm poze, pandan gon afwontman, li genlè tire polisye a yon kalòt. Pandan ke l tire polisye a kalòt la, polisye a menm tire l yon kalòt osi. Li bay polisye yon kalòt, polisye a remèt li kalòt la. Aprè sa, misye genlè ta vle fè yon lòt bagay, polisye a just rale zam li, li met bal pou misye. Sa tout moun wè ke yon moun fiziye yon moun. Yo pa konn ki koz, ki rezon ki fè li mouri. Admettons ke kounya la, eleman sa, nèg ki te avè l yo, make figi polisye sa byen. Kounya, pandan polisye a sou pakou l oubyen sou sèvis travay li, fanmi moun sa oubyen zanmi ki te avè l yo, ta kwaze polisye sa. Si yo gen zam nan men yo, oubyen yo ta gen manchèt oubyen baton. Kòman n panse sa pral pase? Sa vle di ke polisye sa li menm ki fè aksyon an, ki pa rann kont sa l fè a, pi devan, swa fanmi nèg sa oubyen zanmi li, gen dwa remèt aksyon a polisye a menm jan. M pa konn si nou pran sans byen sa k ap pase anndan peyi a. Vle di ke menm jan polisye a fè l la, konprann, menm jan l fè l, li ka rale zam li, li fizye eleman, se menm jan tou, patizan eleman oubyen kòlèg eleman, m pa konnen kèlkonk, ka rale zam yo, yo fizye polisye a tou. Lè ke yo fizye polisye a, kisa n pral di kounye a nou menm? Yo pa vle wè polisye Ayiti, y ap mache fizye polisye. Mezanmi, ann pran tèt nou byen. M poko janm wè yon moun, yon polisye annik kanpe l sot lòt bò l fout li yon kalòt. M poko janm wè sa. Tout otorite vyen de Dye. Sa vle di kèlkeswa otorite a, li gen pouvwa sou tout moun. E li rekonèt pa Dye e pa leta kote l ap dirije a. Menm pou entènasyonal la tou. Depi ke l gon papye nan men l, li gon idantifikasyon ke yo konnen ke se polisye l ye oubyen se yon chèf li ye kanmenm, tout moun oblije gen respè pou li. Nasyonal ou entènasyonal. Sa vle di ke, pou m byen di n, menm jan ke sa pase sou Chadmas la, se konsa tou polisye a pral jwenn rekonpans pa l. Konsa tou, Bondye ka padone l, li pa jwenn li, konsa tou li ka jwenn rekonpans pa l. Nou menm ki pa konnen, n pa t idantifye polisye ki te fizye moun nan sou Channmas la. Nou pa konnen l, nou pa konn si se yon polisye l te ye vrèman, nou pa konn paske l pa t an inifòm, li jis t an sivil. Ok, konsa tou, kisa n pral di n menm? Nou pral di gen yon moun ki fizye yon polisye. Paske lè l pral fè kou pa l la yo menm, li gen dwa an sivil, konsa tou li gen dwa an inifòm. Ann pa priye Bondye pou sa yo rive la. Moun nan gentan mouri, c'est le passé. Ann priye Bondye, polisye sa, pou yo ta mete l nan yon andwa kèlkonk, pou l pa kwaze avèk fanmi moun sa oubyen zanmi moun sa. Paske pa gen sa k fèt ki pa gen yon repons. Ou mèt kwè m, e m si e sèten, kèlkeswa sa k fèt, li gen yon repons. Ok. Ann fè yon ti kout pye, nou pral gade sou aksyon yo di n, yon polisye, yo fizye madanm ni, yo fizye pitit li, yo fizye l. Ok. Polisye sa, m pa konn sa l te fè ak sa li pa t fè. M pa konn ki mal li te fè, ki byen li te fè. Ok? Nou pa ka opine sou sa. Nou gon enstitisyon ki reskonsab sekirite anndan peyi a, ki se lapolis. Ki se lapolis? Ki se la PNH. Ki wòl PNH? Se sèvi e pwoteje. Se pou sa l ye anndan peyi a. Nou gen lame kòmsi souzantandi. Nou pa gen yon lame vrèman. E menm lè ke nou te gen lame, sa k ap pase anndan peyi a la, lame pa ka entèveni ladan. Lame la pou l jere tout lye ki relye peyi a avèk yon lòt peyi. Konprann? Tout lye ki relye peyi a avèk yon lòt peyi. Lame gen sèlman espas sa yo pou l jere. E si yon grenn minitè ta met pye l sou teritwa a, inifòm, zam nan men, polisye k ap fè sèvis nan patwou a gen devwa kanpe l pou l keksyone l kisa l ap fè anndan teritwa. Paske l pa gen aksè san ke li pa gon yon manda nan men l oubyen kèlkonk pou l pile teritwa avèk inifòm, zam, menm lè e teritwa pa l li ye, li pa gen aksè sa. Ok? Anndan teritwa, sèlman polisye ki gen devwa jere kèlkeswa sa k ap pase anndan teritwa. Gon sèl chèf anndan teritwa. M pa pale w akote teritwa, m ap pale w de anndan teritwa, se lapolis. Ok. Nou gentan konnen tout kwen, ayopò, pò, bagay, tout sa yo. Nou konnen sa yo se wòl lame. Lame pa gen devwa pou l al arete moun, pou l nan pakou kanaval, pou l ap di fè isi, fè isi. Nèg sa yo pa pran fòmasyon pou sa. Nèg sa yo pran fòmasyon pou kèlkeswa sa k ap vin kontrekare avèk peyi a, yo menm pou yo kontrekare avè l. Se wòl yo sa. Pou yo kontwole tè, pou yo kontwole teritwa. Ok? Pou yo kontwole tout anviwònman yo, pou yo konnen èske pa gon etranje k ap pase pa bwa oubyen k ap pase yon lòt kote pou antre sou teritwa. Èske pa gon nikleyè tou ki pwograme pou vin sou teritwa. Tout sa se wòl lame. Polisye yo menm, yo gen pou yo kontwole mwen menm, ou menm, li menm, pou yo gade èske n ap mache nan bòn mach ke lajistis, lalwa mande. Ok. Polisye yo, enstitisyon ki se lapolis la, nèg yo pran enstitisyon sa a, yo kraze l. N ap pran le gouvèneman. Lè w pran gouvèneman, ou pran tout nèg ki fè pati. Prezidan, majistra, minis, depite, senatè, delege, A5, K5, bagay, anpil! Nèg sa yo, yo mete ansanm, e boujwazi ladan tou, yo kraze enstitisyon ki rele la PNH, ki se Polis Nasyonal Dayiti. Lè ke yon polisye fon ak ki grav, gen kote pou pot plent pou li, pote plent lan, pa gen oken swivi ki fèt. Pa gen swivi ki fèt. Se kòmsi se rien n'était. Ok? Se kòmsi se rien n'était, sa k pase a l pa anyen. Yo pran l pou blag. Ebyen, men konsekans ki fè jodi a ensekirite ap vale peyi a. Ensekirite tout kote an Ayiti. Pa gon kote an Ayiti ou pase pou fè l konfyans vrèman. Jamè. Chak lè eleksyon nèg yo gon gwoup zam yo bay pou jere kanpay yo. Pandansetan aprè eleksyon zam sa yo pa janm antre. Tout zam sa yo ret nan lari. Sa vle di ke tout konsekans sa yo se konsekans chak fwa sa fèt. Nou menm nou mèt konnen zam sa yo, inegal sa yo ki lan lari a, se sou nou y ap vin pran refij yo. Sa se klè. Kounye a, lè ke yon polisye fè yon aksyon, w al pot plent pou li, yo pa fè swivi, yo pa okipe w, polisye a pa gen pèn, li pa gen sesi. Sèlman si ou gen marenn a parenn, oubyen ou gen gwo moun dèyè w, oubyen w se yon gwo otorite, polisye a fè yon bagay, li ka pran prizon la pou la. Sa se klè. Li ka pran prizon la pou la. Men ou menm ti malere, ti voryen, ti aladen, gay, ki yon polisye fè yon aksyon, li fè w li nèt. Li fè w li nèt. Kounye a, gen yon bagay ki fò e ki pwisan, ki se Dye e dyab la. Ah! Nèg malere, nèg andeyò, yo di w yo menm lè ke w fè yo yon bagay, y al nan avoka lanmò n pou ou. E nou pa konn swiv mezi jounen gen polisye k pran zam li, l ko, li fizye tèt li. Nou pa konn swiv gen polisye la, li antre la, l al enmède kò l jiskaske pou yo fout li yon bal pou yo touye l. Gen polisye se madanm li k touye l, gen polisye se pitit yo k ap jwe avè yo, pitit yo fizye yo. Gen polisye se kòd li pran l pann tèt li. Gen polisye se lan aksidan l mouri. Gen polisye se lan lari yo fizye l. Fò n ta poze tèt nou yon kesyon. Si Bondye rekonèt tout otorite, tout autorité vient de Dieu, se ke yon polisye pa ka mouri nenpòt ki jan. Bondye ap pwoteje l e menm le pèp ayisyen gen dwa pou pwoteje yon polisye. Paske yo gentan konnen ke polisye a sou tèt yo, se li k ap jere yo, se li k pou di yo men sa pou yo fè, men sa pou yo pa fè. Daprè manda lalwa ba yo. Se lalwa ki entèveni nan tout bagay. Nan peyi k ap dirije, nan peyi nòmal. Si ke polisye a gon manda lan men l li menm, kòm yon otorite. Wi, li gon manda lan men l kòm yon otorite. Si l gon manda lan men l kòm yon otorite, li gen pouvwa sou nou tout. Paske se lalwa k ba li l. Se lalwa k ba li l e se lajistis ki fè l rekonèt. Se yon bagay ki klè. Lalwa di men tèl bagay ki pou fèt, polisye a men tèl sa pou l fè, men tèl sa pou l fè, epi lajistis menm rekonèt polisye sa a anndan enstitisyon an, li la pou l bay sèvis anndan peyi a. Kounye a, lè ke ou menm ki ti malere, yon polisye fè yon bagay, fò w gen bon kè anpil. Konprann? Fò w gen bon kè anpil. Fò w gen fanmi. Fò w gen zanmi. Fò w gen kouzen, kouzin. Ou panse avè yo dabò. Ou panse avèk yo dabò. Ou panse ak yon manman, yon papa, yon pitit ki pou fè w arive pa fè polisye sa mal. Se senp. Se sa k pral fè ke ou di a polisye sa a m p ap kab fè l mal non poutèt tèl koz, tèl koz. Paske polisye yo fè bagay ki pa bon. Ou eseye konprann? Polisye yo fè bagay ki pa bon. Kounye a, lè w gen pou w ale w di a, jan bagay la ap pase la, polisye sa a, swa nèg a di a, polisye a te fè m tèl bagay, m pral veye ki kote sa, m ap touye l. Swa m fizye l, oubyen m bay li lan dyab, oubyen m veye l m koupe tèt li, oubyen m fè l yon bagay kèlkonk. Wè, kounye a la menm, sa se sa polisye a te fè, l pral rekonpanse. Li pa ta sipoze konsa. Men sa k koz. Se pa polisye a k pa bon, m ap di se enstitisyon an k pa bon. Sa k fè enstitisyon an pa bon? Ou menm polisye a, ou te ka jere tèt ou yon fason pou pa viktim de sa k ap pase anndan peyi a. Nèg yo ap mache vòlè kòb peyi a. Y ap fè tout vye zak. Kounye a yo pran polisye, y ap mete bat moun nan lari a. Ya gen de moun ou bay yon kalòt frè m, w ap mouri. Gen de moun ou bay yon kalòt w ap mouri. Gen de moun ou krache lan figi yo w ap mouri. Gen de moun ou bourade w ap mouri. Gen de moun ou fizye, y ap touye w ak tout fanmi w. Sa se klè. Wi, se verite. Gen de moun ou fè yon mal w ap peye l. Mesye polisye yo, ann pa kite nèg itilize nou. De jou an jou se nou k ap mouri mal nan lari a. Lè nèg yo voye n, nou ale, m pa ka di n pa ale, se yon enstitisyon nou te sèmante pou n fè tout bagay yo mande n. Men gen kèk bagay nou rive mesye, pa foure pye n ladan yo. Pa foure pye n ladan yo mesye. Paske Ayiti se yon peyi ki pyeje. Ayiti pyeje anpil. Kèlkeswa fason, kèlkeswa sa w fè, w ap rejwenn repons lan. Ou fè byen, w ap peye byen w lan la. Ou fè mal, w ap peye mal ou la. Gade kòman yon kòlèg mouri. Yon kòlèg nou. Hein? Swiv pou n wè mesye polisye yo. Gade kòman yon kòlèg nou mouri. Yo fizye ni li menm, ni madanm li, ni pitit li. Sa vle di yo detwi fanmi an nèt. Ou panse ke si lè n te mare yon nèg avèk zam a la men, yon ti ajan 4 mare l oubyen yon ajan 3 oubyen yon ajan 2, oubyen kèlkeswa yon komisè, yon enspektè, te mare yon nèg, DG pnh la te pran desizyon avèk tout lajistis nèg sa pap kab lage. Ou konnen ke tap gen anpil zam ki tap antre anndan peyi a. Ya! Tout nèg ki gen zam kounye a tap chache yon kote yo met bouda yo. Lè senatè avèk depite pa gen aksè pou l al pran yo. Prezidan pa gen aksè pou l al pran yo. Minis pa gen aksè pou l al pran yo. Nèg la konnen yon fwa ke l fè yon kaka a yon zam, l ap tou mouri lan prizon, jamè lage. Nèg la t ap aranje l. Li t ap di en en. Ayiti gen jistis. Lòt peyi yo te ka menm jan avè n tou. Se paske w konnen lalwa entèdi w fè de bagay. Depi w fè l, ou gon konsekans a peye. Ou te mèt senatè, ou te mèt depite, ou te mèt majistra, ou te mèt prezidan, ou te mèt sa w te ye a. Depi ke w fè yon bagay ki hors de la loi, ou gon pèn a peye. Ebyen, si n te met tout mach sa yo a swiv, nou te mete yo an aplikasyon, polisye n yo pa t ap tonbe konsa jodi a. Se nou k koz polisye yo ap mouri. Nou fè yo fè twòp kaka pou nou. Nou fè yo fè twòp voksal pou nou. Nou fè yo fè twòp bagay ki lèd nan zye peyi a. Nou fè yo matirize moun, nou fè yo bay moun bal, nou fè y al kraze site kote moun yo abite. Pandansetan menm yon grenn bandi pa viktim nan tout sa k ap pase yo. Se sa ki koz enstitisyon an p ap byen mache mesye. Fon jan pou n wè si n a ede lapolis la reprann li paske se sèl li n genyen. Nou pa gen okenn lòt enstitisyon. Kilè sa m te fè yon live, m t ap pale a yon kòlèg. Li t ap esplike m ke sitiyasyon peyi a grav. Wi, m konnen l grav. M konnen l grav. Men mesye, si w wè nou pa pran bonè, si w wè ke n pa pran bonè, n ap pran nan cho. Nou pa gen 2 peyi, ni 3 peyi. Nou gen yon sèl peyi ki rele Ayiti. Yn fwa ke n pa met tèt ansanm, nou pa mete men dan la men, Ayiti ap kraze. E l ap fini. Nou pral nan peyi pa moun. Lè n fè yon tenten, lè n fè sa k pa bon, jan n te otonòm nan peyi pa n nan, nou pa fouti al chèf nan peyi pa moun yo. Nou pa fouti al ouvè kò n nan peyi pa moun yo. Ti peyi pa n nan rele n Ayiti. Se li Bondye te ba n, se li n genyen, se li n konnen. Nou kraze peyi a, mesye. Maten, midi e swa, polisye ap mouri. Maten, midi e swa, polisye ap mouri. Gade lè yon senatè ap soti oubyen yon prezidan oubyen minis. Nou met yon sekirite time nan peyi a mesye. Nou met yon sekirite time. Tout kote moun pase, lapolis an goch, lapolis a dwat, polisye ap bay kontravansyon, polisye ap kanpe moun. Ey fè isi, ey fè isi, fè isi, ou pa gen devwa pase la. Bagay, tout sa okipe. Kiyès ki pral pase yon prezidan oubyen yon minis oubyen yon bagay. Ann pran kèlke kote mesye. Ann pran kèlke kote. Pou ki rezon Site Solèy pa ka gen sekirite? E Site Solèy gen 3 komisarya anndan l? Hein? 3 komisarya e pòs pa kontwole. Nou pa eseye konprann non. Li gen 3 komisarya e pòs pa kontwole. Li gon sou komisarya anndan Solèy 26. Li gon komisarya ki lan santre vil la, nan mitan Site Solèy, ki se Boston. Li gon komisarya. Li gon komisarya sou wout nasyonal la, lè w pral fè Kazo. Li gon ti pòs estasyon Gonayiv. Li gon ti pòs ki kote sa, kòman rele kote sa? Kafou Douya. E li gen plizyè lòt ti pòs sou anndan lè w pran pi ba Kafou Douya lè w desann dwat, gon ti pòs sou wout la pou al soti sou wout nèf. Gon lòt ti pòs ankò pa anndan lè w soti bò DHL. W ap desann gon lòt ti. Plizyè ti pòs anndan Site Solèy mesye. Pou ki rezon ke Site Solèy pa ka gon sekirite tay pou tout moun vake lan okipasyon yo? Pou ki rezon Matisan la mesye, mezi jounen moun ap mouri, moun ap kouri kite kay yo, moun angaje, bandi pran peyi a, bandi anvayi mesye. Pou ki rezon l oblije konsa? Hein? Pou ki rezon Lasalin moun ap mouri mezi jounen, lapolis la, san okenn entèvansyon? Pou ki rezon anndan waf Jeremi mesye moun ap tonbe mezi jounen, lapolis la? Vilaj de Dye moun pa ka mache, moun pa ka soti mezi jounen, lapolis la? Gran ravin moun anba bal mezi jounen, lapolis la? Mesye, ti mesye ki gen zam yo mesye, yo pa plis ke lapolis. E se nou k mete yo lan sa tou. Si lapolis la te konn wòl li, li te konn travay li, li te konn fonksyon l, jodi a peyi a pa t ap konsa. E mwen m si e sèten, ti mesye ki gen zam yo, yo ka konvèti. M kwè lan sa, m konnen l byen, yo ka konvèti. Paske n pa t gen yon peyi konsa oparavan. Se vini l vin jwenn nou. Se antre y antre sa lan nou menm. Mwen menm jodi a ou wè m ap pale la. Bondye fè m gras. M te ka bandi tou. Ok, lè yon nèg pran 10,000 dola l pot ba w, nan yon peyi ki pa gen travay, mizè ap touye w, 10,000 dola ka achte yon motosiklèt ou ka bras, 10,000 dola ka ba w yon bèl ti biznis, 10,000 dola ka peye kay, 10,000 dola ka fè yon pil bagay. Nèg ka ba w 10,000 dola yon zam. Kòmsi mesye, sa w panse, m pa ta ka bandi tou? M te ka bandi tou. Men m pa met tèt mwen nan pozisyon pou m bandi. Se pa tout moun ki rezone menm jan. Se pa tout moun ki gen menm mantalite. Se pa tout moun ki gen menm panse. M gen dwa di mwen, m ap bay vag, m p ap dakò pou m pran zam pou m al fè yon bagay ki dwòl. Men se pa tout nèg k ap di mwen menm m p ap pran zam pou m al fè de bagay ki dwòl. Nèg a grangou, li bezwen manje so li chèche yon fason l defann li pou l ka manje. Men nou menm lapolis, ki wòl nou? Hein? Ki wòl nou? Nan je nou la. DG pnh la. DG pnh la. Pa vin di m ke yo entèdi w pou sesi pou sela. Dayè w gen yon manda nan men w pou bay peyi a sekirite. Ou pa gen yon manda nan men w pou pa arete entèl, pou kite entèl, pou pran entèl. Li pa konsa. Ou gen yon manda nan men w pou bay sekirite nan peyi a, kèlkeswa lè ou la fason fò w bay peyi a sekirite. Se sa li ye. Lè w t ap prete sèman se sa w te di. Kèlkeswa fason li ye a, w ap kwape bandi, w ap demakabile bandi pou peyi a gen sekirite. Se tou nòmal. Nou lage de yon gwoup bandi, nou kite yon lòt gwoup. Sa w panse? Ou panse peyi a ap janm byen mache? Ou panse y ap dakò avè n? Se pa vre, yo p ap dakò avè n. Menm pou blag. Yo p ap janm ka dakò. Men, kòm jodi a m pa t vin pou m pale de lòt bagay. Sa fè m mal. Sa fè m tris pou jan polisye yo ap mouri an. Kòman pou yon manman fin gon pitit li voye l lekòl, tèmine etid klasik li, gen nan lapolis la, gen doktè, gen enfimyè, gen agwonòm, gen enjenyè, gen tout jan de moun anndan enstitisyon an. Gen feroni, gen chapant, gen tout kalte. Pou nèg a fè vi l, aprè sa se lan tou ego pou l al mouri, se anba kout bal bandi pou l al tonbe. Tèlman n ap mal jere enstitisyon an. Nou menm polisye yo, pran konsyans ak tèt nou. Ann sispann fè moun mal. Ann sispann maltrete moun. Ann jere moun tankou moun. Pa gen afè ou se nwa, m ap matirize w. Lè ti milat yo se babay. Pa gen sa. Ann pa fè l konsa mesye. N ap fè yon peyi. Kèlkeswa moun ou viktim de sa peyi k ap travèse peyi a. Pa gen paspouki. Se mwen ki fè yon bagay ki dwòl, e prizon m ka pran, ban m prizon. Ok? Pa gen afè papa m te sesi, manman m te sela, tonton m te sesi, radòt. Avan ke m te konnen tout moun sa yo te sesi, fòk m pa t fè yon bagay ki te hors de la loi. Yn fwa ke ou fè yon bagay ki hors de la loi, lajistis gen le dwa ke lalwa bay dwa, ki se lajistis.